Krak pou listwa e pou laverite, di nou ki sa k pase anlè Tomasen 25, paske gen anpil enfòmasyon k ap sikile, ta fè kwè ke ou te fè yon pote boure sou komisarya Tomasen 25 lan. Di nou sa k te pase menm. E pou n kòmanse, m ap salye w epi m ap salye peyi a. M ap salye tout moun Tomasen. Epi m ap salye tout kat kwen peyi a an jeneral. E men sa k pase. E pandan nou menm nou te sou lèlye, nou te nan zòn Opren Dezire nou te poze nou. Epi sa k pase nou menm nou gade popilasyon an k t ap manifeste. E m te gen kèlke moun mwen tou ki te nan manifestasyon, nou menm tou, m p ap ba w manti, n pa t nan manifestasyon. Si n te nan manifestasyon, sa nèg sa yo te fè a, yo pa t ap ka fè l. W ap tande m byen? An palan de ki nèg? An palan de ki nèg? Non, polisye yo. Ok. E m panse si pèp la, pèp, se pèp ki bay pouvwa. E kisa polisye yo te fè menm pandan manifestasyon sa a? Enben, pandan manifestasyon sa yo, nèg yo gen plizyè moun ki pran bal, gen mouri. Ou konprann? Men mwen menm, gen pwòch mwen tou ki mouri o moman manifestasyon an, sa mwen menm mwen fè pandan mwen pral obsève pou m gade kisa k pase. Mwen menm pandan m ap parèt ankò a tout nèg mwen yo, epi sa k pase, nèg sa yo pran vide bal. E men pou byen di w, ki nèg ki fè sa yo, se nèg Tomasen 25 yo avèk yon lòt kò ki se bakòp men l ap fè san an. Se nèg sa yo fè reyaksyon sa. Ou konprann? Bon, mwen menm m p ap ba w manti, si m pa t sou men m a tout nèg mwen yo, e sa yo te fin fè a, yo te ka fè plis ke sa toujou, majorite nèg mwen yo t ap viktim. Bon, nou te sou men nou, nou menm, sa nou fè? E nou fè kèk kout bal avè yo, ou konprann? Nou fè kèk kout bal avè yo, epi sa k pase, nou menm, m p ap ba w manti, m vin eksite a tout nèg mwen yo, paske m gen moun ki viktim o moman manifestasyon an, paske se menm moun sa yo m di w ki nan manifestasyon an tou, yo menm, yo chwazi kolabore ansanm avè nou, byen ke yo te gentan fè yon dezòd ke n pa t konnen, yo te gentan antre nan yon makèt. W ap tande m? Wi, m t ap gade videyo sa a kote moun yo fè yon pote boure sou makèt la. M t ap vin sou dosye makèt la tou avè w. Kisa nou fè? Mwen m konnen, men m ap tou pase sou branch sa avè w paske ou konnen nan moman tout sa w fè, w ap toujou jwenn moun ki pou ou, genyen ki pa pou ou tou. Paske ou toujou gon bò ki kont, gon bò ki pou. Paske mwen m gentan konnen tou, mwen menm se ravèt, m pa ka gen rezon devan poul. Devan vye gran nèg vòlè sa yo, m pa ka gen rezon devan yo mwen menm. Ou wè sa m di w lan? Nèg sa yo itilize yon eta de nèg pandan moun yo ap manifeste a, epi ba yo bal, m p ap ba w manti, m te gen kèlke moun ki te nan manifestasyon yo rive viktim. Epi mwen menm sa m fè, mwen menm m te lakay mwen, m desann lakay mwen, m desann pi ba. M vin nan Opwen Dezire a, epi pandan m tande tout bagay sa yo, m di w gen moun ki viktim, gen moun pa m ki viktim. Pandan m ap avanse, menm nèg sa yo ankò, yo kanpe, m pa konnen bòs yo gentan mete yo sou men yo a tout, m pa konnen vye vòlè parèy yo, yo kanpe yo menm pou yo vle pou yo te fin avè nou. Ou wè sa m di w lan? E sa k fè gen anpil bagay k ap kouri la, rimè k ap kouri, y ap di Toto mouri, l antere. Sa e manti, ou wè sa m di w lan? Sa yon fason, yo menm yo konnen, nou menm nou annafè ak moun, nou menm nou pa annafè ak moun, nou menm sa k genyen, nou menm n ap defann enterè nou tou. An menm tan n ap defann enterè nou, n ap defann enterè pèp la. Ou wè sa m di w lan? Imedyatman, wè menm si m te gen fòs, malgre m wè tout sa wè k ap fèt yo, tankou nèg k ap, lè pèp la ap manifeste, y ap kouri dèyè yo, ba yo bal, ba yo gaz, ba yo bagay, wè mwen menm, kòm mwen m pa gen peyi a nan men m, men si m te gen peyi a nan men m, m t ap pini nèg sa yo pou yo fè dezòd sa y ap fè a. Bon, Ti Makak, ou konnen byen, lorsqu'il s'agit de la police, depi lapolis deside mete lòd, kèlkeswa jan sa ye, tout moun oblije obeyi avèk lapolis. Ti Makak, ou konnen mwen menm m p ap janm ka dakò ansanm avè w, paske lapolis li menm li se oksilyè lajistis. Men Ti Makak, men pou ki rezon ou menm ou oblije drese w an belijeran anfas lapolis? Tande sa m ap di w la. Wè kesyon sa la, m dakò avè w. M renmen l. Men nèg sa yo menm, piga yo bliye kote yo soti, yo soti nan mas pèp la. On pèp k ap soufri, ou wè sa m di w la, nèg sa yo lè yo ba yo on monnen moun, on bouda monnen pou yo manje lakay yo, pou yo manje ak pitit yo, yo menm y alèz, men pèp la li menm, ki pa gen anyen pou l fonksyone a li menm, li pa gen anyen pou l fonksyone a li menm. Epi, men sa k genyen k pi di a, se yon goumen tribò pa bò. Ou konprann? Se anba lavil moun yo te konn fonksyone pou yo jere pitit yo, jere madanm yo. Ou konprann sa m di w lan? Yon madanm tou gen pitit li pou l jere, li pa ka fè l. Ou wè nèg sa yo, yo menm, kisa yo kanpe? Yo kanpe anfas pèp la pou kisa? Pou bouda monnen. Wè li, lòt semèn nan, m gentan konnen se yo menm ki pral fè manifestasyon pou yo di yo pa ka touche. W ap tande m? Yeah, m ap tande w. Yeah, lòt semèn nan se yo menm, vye polisye sa yo. Se yo k pral fè manifestasyon pou yo di yo pa ka touche, pitit yo pa ka manje, pou yo pa ka bay. Men lè pèp la ap revandike yo menm, poukisa lè yo ba yon bouda monnen, yo menm sa yo fè? Yo pran bouda monnen an, detwi pèp la pandan pèp la ap manifeste, se ba yo bal, ba yo gaz, ou wè sa m di w lan? Jan m di w lan, gen plizyè moun mwen, plizyè moun m ka di, men m gen moun mwen tou ladan l, ki viktim nan moman manifestasyon sa yo. Ok, Ti Makak, bon, ann kanpe la, Ti Makak, ann kanpe la. E se lapolis ki ta tire moun pa w yo, pa egzanp, nan manifestasyon an, piske se lapolis ki deside tire moun yo nan nenpòt kondisyon, moun yo ta mouri, m panse sa rete avèk lajistis li menm ki pou ta sipoze retranche. Èske Ti Makak li menm se lajistis ki fè li menm li kanpe anfas polisye sa yo paske l ta gen moun pa l ki tonbe pandan lapolis ap tire sou manifestasyon yo? Tande sa m ap di w la, nou pa lajistis e n p ap janm lajistis. W ap tande m byen? M ap tande w. Nou pa lajistis, nou p ap janm lajistis. Men lajistis li menm ki sonnen li se yon dwa, li konnen li menm li gen dwa l e devwa l, kisa pou l fè pou l pwoteje e sèvi, pou l pwoteje popilasyon an e pou l pwoteje tout sa l gen pou l pwoteje yo tou, boujwazi kèlkeswa jan l te ye a. Men nan moman pèp la li menm l ap manifeste pou lavi chè, pou gaz li pa ka jwenn. Gade pou m di w yon bagay, w ap tande m byen wi granmoun? Wi m ap tande. Pa gen gaz nan peyi a, e pa vre? Kòman fè yo jwenn galon gaz la y ap vann pèp la li a 800 dola, 700 dola, pandan pa gen gaz? Ban m yon esplikasyon de sa ou menm antanke yon jounalis, si w p ap defann sa w ap defann nan. Ou konprann? Bon, la ou pwofite, la ou fon pase, ou fon wale a bòt mwen la, Ti Makak, mwen menm m pa la pou m fè jan de bagay sa yo. Gen anpil, tande sa m ap di w, gen anpil de jounalis, men sa k genyen. Yo menm, yo wè reyalite a, yo p ap kanpe dèyè reyalite a. Ou wè sa m di w lan? Pase wè gaz la la, men kijan l ye la. Wè si yon nèg, si gon nèg k ap fè batay peyi, ke l fè yon batay peyi. Osinon tou, e minis lan li menm, li pa prale sèt, pa gen moun ki fòse l ale. Pèp la e li, e pèp la k mande pou l ale. Se pa sa? Pèp la mande pou l ale. Men imedyatman pèp la mande w pou ale, ou menm men sa w ap antre fè. Depi se bagay ki pa t an òd, ou mete yo an òd, epi pou peyi a fonksyone nòmalman. Pa gen anyen k fèt. Bon, Ti Makak, m ap poze yon kesyon, Ti Makak. Pou ki rezon ou atake komisarya Thomassin 25 lan? Èske se paske. Men ki sa l ye. Ban m ba w manti. M p ap ba w manti, men pou ki rezon? Se menm vòlè sa yo, menm nèg Toto sa yo. Tande sa m ap di w byen. Nèg sa yo, komisarya a pou ki sa l fèt? Li fèt, li fèt pou popilasyon an, li fèt pou moun, sa vle di kèlkeswa rapò k genyen an, nou sipo, li sipoze rejwenn komisarya a. Ou konprann? Mwen menm m pa gen dwa pou m jije, ni m pa gen dwa pou m di yon moun men sa l te fè ki pa t bon. Imedyatman yon moun bò lakay mwen, m konnen li fè yon bagay ki egzajere, ki pa nòmal, m te konn abitye fè l deja depi oparavan. M voye yo bay komisarya Tomasen an. Sa vle di ou konn arete moun ou voye l bay komisarya Tomasen 25 lan? Wi, m konn abitye fè l deja. Men sa k vin rive nèg sa yo menm, se an favè Toto yo ye. Ou konprann komisarya a rele Toto pa l. Nèg sa yo toujou nan komisarya a ap veye moun k ap sot fè sa, se arete yo malman, fè yo pran prizon. Tiye yo. Men, ta sa, men, Ti Makak, men se paske, enfòmasyon ki vin jwenn mwen, se paske moun yo te fon pote boure sou makèt e ki nan kafou Laboul la ki fè lapolis te fon tire sou moun sa yo. Se pa sa, se pa istwa sa, se pa pwoblèm sa. Men sa k genyen. Se yon eta de nèg. Ou wè nèg sa yo ki vini, ki fè reyaksyon yo yè a, se yon eta de nèg karavàn. M ap di, e pa m pap di nèg karavàn dirèk non, se yon eta de nèg m tande se yon bakòp men l ap fè san. Ou konprann? Ou konprann? Menm lè se nèg e menm alye yo, lè m di w karavàn sesi sela, se menm alye gang yo, vye vòlè gang yo. Ou konprann? Men m pap, m pap, e pa yo m ap mete nan moman an la. Paske menm lè se yo menm, e toujou menm yo menm nan, men e pa yo m ap mete. Men sa k pase a m ap mete l jan l dwe ye. Se yon eta de nèg m tande se yon bakòp men l ap fè san. Nèg sa yo peye yo kòb menm. Yo peye nèg sa yo kòb menm. Depi se nèg. Depi se moun fè sa, m pa di se nèg mwen menm, yo pa fouti jwenn yon nèg mwen. Bon, Ti Makak, depi se moun fè sa. Dosye Thomassin 25, komisarya Thomassin 25 la. M ap ba ou l, e toujou menm dosye a, m ap ba ou l, tann mwen. Ou konprann? M ap ba ou l, se menm dosye a. Nèg sa yo, nèg komisarya Thomassin 25 sa yo, met a nèg sa yo. E swadizan di pandan te nèg sa yo fè yon atak sou nou, yo fè yon pote boure sou nou. Bon, mwen menm, e jan m di w lan, e. Y ap pale w de makèt la, nou menm se nou k bouche makèt la, nou mete, nou bouche l, nou pran bagay ki te akote yon eta de fè, nou bouche devan pòt kote pèp la te gentan fè apach la. Bon, apre sa, m fè tout pèp demake nèt, paske mwen menm e pa t pou dosye sa m te vini. Dosye w te vini an se pou komisarya Thomassin 25? Non, m pa fòseman, gade, nan moman nèg yo vini, se nèg sa yo. Men ok, m ka di l m vini pou yo dirèkteman. Bon, pa bliye Ti Makak, dènyè fwa m tande w. Paske yo menm, yo menm yo gen bò pa yo. Ou tande? Dènyè fwa Ti Makak te pale, Ti Makak te anonse ke l ap fè yon pote boure sou komisarya Thomassin 25 lan e nou wè bagay la rive kanmenm. Non, sa pa t janm nan lis la. Ban m di w yon bagay. Wè pandan w ap pale de pote boure de komisarya Thomassin an, m rele nèg sa yo. M chwa, te gen, yo te kite nimewo yo nan zòn nan. E le jou ke nou vini, pou yo rele, pou yo pote boure sou nou. Sa m fè, m chache gen nimewo, m chache jwenn nimewo a, m rele nèg, komisè a menm, m rele l menm. M rele komisè a, m di komisè a, e sa genyen, tout moun te konn fonksyone alèz nan zòn nan, se yon kesyon de bagay tè k ap jere, e misye li menm bezwen rekipere tout zòn nan pou li. M di ou menm chache jwenn a otorite pa w pou nou wè kijan n te ka gon antant paske malere ki te konn fonksyone sou moto nan zòn nan yo pa ka fonksyone yo aprè aktyèlman la lakay mwen la nan zòn bò lakay mwen la tout moun e grangou y ap rele anmwey y ap rele ou konprann tout moun ap rele pou grangou. M rele misye, m di misye, ann wè kijan n te ka pote yon solisyon, m di legliz la te konn rale moun nan zòn nan, kòm pè a li menm tout jan m fè pou pè a vini, pou l vin ouvè legliz la, l pa janm vle vin ouvè l, kòm Toto te rele l, Toto rele l li di l, toutotan ke li pa di l vin ouvè legliz la, l p ap ouvè l. Ben, la m pa kont pè a, paske pou l vin nan legliz la, la Ti Makak, pa bliye se nan galèt la pou l travèse. E si nèg Toto yo pa ba l lese pase, l pa ka travèse. Tande sa m ap di w la menm. Tande sa m ap di w la. Oparavan, lè l te konn travèse nan legliz la la, kiyès ki te konn ba l pwoblèm? Bon, men pa bliye bagay yo vin, pa bliye bagay yo vin, pa bliye bagay la vin konplike nan moman, Ti Makak. Bon, finalman, Ti Makak, komisarya Thomassin 25 lan, se pa rapò enfòmasyon k t ap sikile ke nèg Toto yo gen moun yo anlè a, se sa k fè ou menm ou te fè yon pote boure sou komisarya Thomassin 25 lan. Men sa k genyen, nèg sa yo menm, se yo menm ki vin tire sou nou, a tout nèg komisarya sa yo. Lè m aprann sa, m rele komisè a, m di w sa deja, e mwen ou pran pòz ou pa konprann mwen. Bon, se pa pa konprann ou, Ti Makak. Se pa pa konprann ou. Mwen di w, m rele komisè a menm, mwen di l, lè m aprann ke gen nèg ki toujou nan komisarya a pandan de nèg Toto yo, m di, m rele misye, m vin chache nimewo, m chache nimewo misye, m rele misye. M di misye, ou wè m redi w sa ankò, fè m ap pale, repale ankò. Ou wè sa m di w lan? M di misye, pran dispozisyon l antanke yon otorite, chache moun li ka jwenn pou gen yon antant nan zòn nan pou tout moun fonksyone nan nòmalite yo. Paske gen moun ki te konn fonksyone, yo te konn fonksyone nan galèt la. Se wòch la ki te konn ba yo manje, m ka di tou, se sab la ki te konn ba yo manje. Avèk tou, se moun ki konn fè trafik moto nan zòn nan, se yo ki te konn ba yo, se sa ki te konn ba yo manje, fanmi yo, zanmi yo, se li menm. M di nèg yo, m di komisè a konsa, m di l fon jan e pou l fè rejwenn a moun sa yo menm pou konn kisa pou l fè pou tout bagay yo mache. Bon, m pa konnen si yo pa, m pa konnen si m te twouve yon bon nimewo a si m pa t twouve yon bon, yon fo nimewo. Lè m di misye sa, misye di l ap rele m, li pa janm rele m. Epi sa k genyen, depi se moun k ap pase devan komisarya a, yo toujou gen nèg Toto devan yo, k ap arete moun yo, fizye moun yo, komisarya a la, l pa janm di anyen. Sa yo e Leta? Bon, Ti Makak, e nou wè peyi a rive nan yon bagay la. Sa yo ye leta yo ye? Èske sa yo ye leta? Bon, se vre nan peyi, nan moman an la, leta prèske pa asime responsablite l. Men Ti Makak, nou konnen lorsqu'il s'agit de la police, tout moun oblije koube kèlkeswa jan sa prezante, se lapolis, ebyen n ap kite sa nan men lajistis nan peyi Dayiti. Ti Makak, peyi a vrèman envivab. Tout moun gon ralbòl. E nou tande gen anpil pawòl anpil. Nou tande talè Ti Makak gen anpil pawòl anpil, ta sanble gouvènman Ariel Henry a mande pou kominote entènasyonal la voye yon fòs de lòd pou vin met lapè. Èske Ti Makak li menm li prè pou li depoze lèzam yon fason pou lavi ka reprann anlè a oubyen Ti Makak li menm menm jan avèk anpil nèg di e militè pap antre nan peyi a, èske Ti Makak li menm li prè tou pou l pran lèzam pou l al konbat nèg sa yo pou anpeche e pou yo pa antre nan peyi a? Mwen menm m pa ka enpeche fòs de lòd antre nan peyi a. Se gouvènman an avèk fòs de lòd li yo yo k konnen. Mwen menm m pa konn al manje kay kèlkeswa peyi l te ye a. Mwen menm m konnen Ayisyen m ye, m nan peyi m, m ap viv nan peyi m. Ou konprann? Si jounen jodi a nou gen zam nan, nou gen zam nan men nou n ap lite, se nèg sa yo k ba nou zam. Si nèg sa yo bezwen pran zam nan nan men nou, y ap vin pran nan dyalòg, yo p ap vin pran pou yo di y ap vin detwi nou. Ebyen ok Ti Makak mwen konprann. Penpòt, gade, penpòt sa l ye a, zam pa m nan nan men m, kòm e yo k ban mwen l, depi se an gwo ponyèt y ap vin pran l, m ap mouri, y ap pran zam pa m nan. Ti Makak, se yo k ba w l, kiyès ki ba w zam sa Ti Makak? Ban m non moun ki ba w zam nan. Leta k bay yo, paske si te gen pou, si te gen, si te gen travay nan peyi a, pou ti jèn travay, pou ti jèn t al lekòl, pa t gen, yo pa t. Leta a li menm li pa t gen pati pa l ki ap fonksyone pou li, pou koz peyi a dejenere jan l dejenere a la, l pa t ap janm dejenere. Ebyen oke Ti Makak, ebyen oke Ti Makak, nou konprann kòman bagay la pase. Epi banm di nou yon bagay, banm di yon bagay anvan n fini tou. E afè bay e dirijan yo ap vin di w y ap vin pran de fòs de lòd pou vin jere peyi a. Pandan Jovenel te mouri nan peyi a la, konbe fòs de lòd nou te jwenn ki vin, ki te vini pou vin diskite, sa vle di yon prezidan nan yon peyi l mouri, pa gen moun ki te vini. E pa nan moman sa la pou moun ap vin di fòs de lòd ap vini. Nou gade peyi a. Alò, Louko, apresye avèk tout ekip la pou mwen fè echanj sa ansanm avèk nou maten an. N ape di e n ap viv moman sa a. E s on moman pou nou menm o Sena, nou fè anpil jefò pou nou te antisipe sa k te kapab rive la jounen jodi a e ke l'on appelle chaos. E se pa lontan ke n ap fè efò sa a. Gen anpil moun ki sandout pa konprann wòl Sena ap jwe pandan peryòd la e wòl ke mwen menm pou evite katastwòf sa. Depi deja. Mwen pale de. Ok, Senatè Lambert, kominikasyon un peu difisil, ap koupe de tanzantan. M pa konnen non, eskize si w ka fon ti deplase petèt kote w ye a pou w kapab genyen yon pi bon koneksyon. Paske a notre niveau la li kòrèk. Eseye pou wè silvouplè. Mwen gen 5 bar sur 5 wi la. Ok, 5 sur 5. Ok, ann ale, wi. Ann ale, ok. Alo, ça va? Ça va, ça va maintenant, allez-y. Alo, ça va? Ça va maintenant, allez-y. Alo? Wi, sa va, senatè, sa va, senatè. Allez-y, ou mèt kontinye. Alo, alo? Wi, senatè, sa va, ou mèt kontinye. Li pa tande. Bon, ann ale. Sur 5. Ok, dakò, ok, ah, ok, allez-y. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Louko. Pèmèt ke m di ou ke sa k ap pase la nan peyi a se yon bagay ke nou menm n ap antisipe depi deja plizyè mwa, pou m pa di prèske 2 zan. Ok. E nou tèlman ap antisipe l, toujou nou toujou ap eseye fè yon jefò pou nou di e pouse aktè yo atravè chak tweet ke nou fè, chak entèvansyon pou nou fè, nou toujou pale de dyalòg. Si gen 2 aktè politik ki pale de dyalòg e ki twite dyalòg, konsansis, konpwomi plis nan peyi a, se Clarens Renois e Joseph Lambert pour le Sénat de la République. Dyalòg, m kwè ke se meyè zouti ki pou pèmèt ke ou mete 2 moun ki pa gen menm pozisyon sou yon menm pye degalite e nan yon menm trajektwa. Jounen jodi a, n ape konstate ke yon entèvansyon prèske nan pòt nou. Byen ke, dans ma compréhension e pa rapò a veki m, e pou jan anpil moun te konprann ke entèvansyon ki solisite par le Premier ministre Ariel Henry, e jan l fè l la, yo te panse ke entèvansyon an se dan 2 ou 3 jou ke l ta pral fèt. Bagay yo pa fèt konsa. Entèvansyon an, demann entèvansyon an trè sètènman ap analize. E nan nivo Konsèy Sekirite l'ONU, deba pral fèt. E trè sètènman gon desizyon k ap adopte, e se nan desizyon sa a ki pral detèmine fòm, konpozant e nivo entèvansyon ke aktè sa yo genyen pou yo fè anndan peyi a. Men n ap di yon entèvansyon militè, kèlkèlswa, dan nenpòt kèl peyi, est vécue dans la douleur et l'indignité. Jounen jodi a, si yon moun ap pale de entèvansyon peyi a, se yon bagay ki minutieusement prepare. E aktè nou yo, sans le vouloir ou à dessein, tout aktè nou yo nèt, yo jwe yon wòl ladan l. Mezantant, dezakò, G9 ki ofisyèlman kreye, e donk Gutiérrez bat bravo pou li, kidnapping, ensousyans, tout kalite bagay melanje anndan kesyon an, gè antre des fractions économiques rivales, X goumen a Y pou okipe tèl espas nan pò, oubyen tèl espas komès nan teritwa, oubyen tèl espas kèlkonk nan tèl biznis et autres, et cetera. Tout sa yo konkouri a mete nou nan sitiyasyon de kalamite ke jounen jodi a ke n ap viv la. Il y a de cela un an, sou antèn stasyon sè Magik, ki te reprann pa Novelis, fas a sitiyasyon ke m te wè popilasyon ap viv, a mwens ke w ta avèg, m te di, Leta ayisyen gen tout enterè pou li konstate ke fòs polis nasyonal la pa kapab a li menm sèl. E anplis, fòs polis nasyonal la ap fè dè operasyon ki parèt dè operasyon militè. On fòs souzantrene pou tip doperasyon ke l ap fè a, e souzekipe. E sou baz sa, menm jan ke nou gen nivo asistans ke nou jwenn jounen jodi a nan fòmasyon polisye nou yo nan akademi an depi deja plis de 10 ou 15 an, ebyen n te di e ke li ta enperatif pou nou analize sitiyasyon an, vwa menm solisite yon apui, yon asistans lojistik e operasyonèl ame an apui a la polis nasyonal e o fòs zame Dayiti. Donk la se pou di, senatè Lambert, ke an fèt, pa bliye ke gen tout yon tole k ap fèt sou la twal dè rezo sosyo, savwa ke jodi a, an tan ke prezidan di Sena, e ke le Sena ta pran yon rezolisyon pou ta mande gouvènman pou l ta fè bak sou desizyon ke l pran pou ta fè vini yon fòs militè pratikman nan peyi a. Gen moun ki kwè ke ou menm kòm senatè, te gen yon epòk ou te mande entèvansyon nan peyi a. E se sa w ap eseye esplike maten an? Nou klè. Lè pawòl yo rete kounye a la. Pa gen lè pawòl san fon ankò. Lè zekriti yo rete toujou. Mon intervention à ce niveau, li te klè, li san ekivòk, li eksplisit e li daktyalite. Nou te konsta, nou te fè yon konsta. E sou baz konsta ke nou fè a, nou di de manyè klè, lapolis nasyonal pa kapab a li menm tou sèl, lame nou an nan yon stad anbriyonè, menm jan ke nou.